Hello guys, byenveni sou chanèl Wood Black B a, se toujou yon reyèl plezi pou m retwouve nou sou chanèl sa. Mwen trè kontan avèk nou pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman pou ajoute i sou videyo w ap gen pou poste sou chanèl YouTube ou. Deja mwen espere ou enstale ou pran ti chèz ba w pou al gade ansanm avèk nou kòman pou ajoute i sou videyo yo. Men avan menm ke m montre w kòman pou fè sa, men mwen di mèsi avèk tout ansyen abòne n yo, mèsi pou sipò nou, pou kolaborasyon nou avèk chanèl Wood Black B a, sa fè m plezi a chak videyo ke m lage nou gade videyo yo, nou like, nou kòmante e nou ede m pataje videyo yo, sa fè m anpil plezi. E m ap di mèsi tou avèk ou menm ki se pou premye fwa w rive sou chanèl sa, deja m swete w byenveni ou lakay ou, mwen espere w ap tou fè pati de fanmi Wood Black B a. Deja si ide a enterese w, ban nou yon ti like, ban nou yon ti like, epi tou pran ti chèz ba w pou al enstale w pou al swiv ansanm avèk nou kòman pou ajoute i nan videyo ke nou gen pou poste sou chanèl YouTube ou. Dabò kisa i a ye? I a se yon, pa egzanp, yon videyo ou te poste deja ou vle fans ou yo, ou vle abòne ou yo retounen sou videyo paske moun gen moun se yo se sou videyo sa yo yo tou monte yo pa t konnen videyo presedan lan. Ou menm pou fasilite moun nan pou l pa al nan chèche videyo ou tou mete lyen an, ou tou mete lyen an nan videyo moun nan ap gade a. Sa vle di la imedyatman li fin gade videyo sa, li klike sou lyen an, l ap tou voye l nan videyo avan oubyen si te yon premye videyo ou te pale, videyo a te gen yon swivi e aktyèlman w ap pale de swivi a, ou vle al ou vle ou voye l wè videyo presedan pou l ka konprann videyo a nan tout entegralite l, ni premye ni dezyèm videyo a, ou voye l al gade premye videyo a dirèkteman. E sa tou ba w anpil vizibilite sou chanèl YouTube ou a. Si w pa t konnen sa, mwen tou di w sa, li ba w anpil vizibilite. Imajine w moun nan ap gade yon videyo, epi li pa t ko gade videyo avan. Epi i a tou, lyen an tou moute nan videyo a, epi l tou klike sou li. Ou gentan gen yon views, ou gentan gen yon view dirèkteman. Pandan moun nan ap gade yon videyo, ou gentan fè views sou 2 videyo a la segond. Li vrèman enpòtan pou ajoute i yo nan videyo nou. E se toujou yon plezi tou pou nou pote videyo nou konnen, nou konnen ke w ap gen bezwen sitou pou chanèl YouTube ou. Chanèl YouTube ou, jan nou di l, objektif nou se pote videyo pou ou, pou nou ede w grandi chanèl YouTube ou, pou nou ede w avanse avèk chanèl YouTube ou espesyalman. E w ap jwenn kèk videyo tou sou paj Facebook ou, kòman pou avanse avèk paj Facebook ou. Li vrèman, vrèman enpòtan, pa ezite abòne avèk chanèl la, like, kite kòmantè pou nou. Sa ap vrèman, vrèman ede nou. E si ou ta vle devni yon sipòtè pou chanèl YouTube la, yon abòne mansyèl, w ap ka fè sa. W ap ka vin yon sipòtè, yon abòne mansyèl pou chanèl Wood Black B a. E konsa tou, ou ka voye kado pou chanèl la. Sa ap vrèman, vrèman ankouraje nou. Ok, kisa nou fè? N ap antre danble, n ap antre danble nan videyo a. Premye sa w ap gen pou fè, w ap gen pou ale sou Google Chrome. Lè w rive sou Google Chrome, w ap tape www.youtube, youtube .com. Ou klike sou premye lyen an. Epi l ap voye w sou paj sa. Lè w rive sou paj sa, w ap klike sou foto la. So, mwen rete kwè tout moun konnen kòman pou yo mete telefòn yo sou vèsyon òdinatè. Desktop site la, se li menm ki vèsyon òdinatè. Ok. W ap klike sou foto la. Ou klike sou foto ki sou paj, sou chanèl YouTube ou an, ki idantifye chanèl YouTube ou an, klike sou li. Epi ou prale nan afficher votre chaîne. Epi tou ou prale nan personnaliser la chaîne. Epi. N ap voye w sou fenèt sa dirèkteman. Lè w rive sou fenèt sa, ou pral klike sou dezyèm imaj sa k ap voye w dirèkteman sou tout videyo ou gen yo. Kounye a, kisa w ap gen pou fè? Pa egzanp, mwen menm, mwen te gen yon videyo ke m te fè, mwen te di kòman entèdiksyon notifikasyon WhatsApp monte sou telefòn ou e kòman pou moun pa wè lè w pou moun pa wè lè w li mesaj. Ok, son videyo konsa. Men mwen m te vin fè yon dezyèm videyo, mwen m te vin fè yon dezyèm videyo pou, paske gen anpil moun ki te fè kòmantè, yo te di videyo m te fè a, sa m te di yo, yo pa mache. Men san pou otan, se byen petèt se telefòn yo ki ba yo pwoblèm, ki fè yo pa ka fè l. Kounye a mwen menm, sa ou gen pou fè, pa egzanp mwen menm, m ap fè demonstrasyon avè w, mwen pral klike sou videyo ki dezyèm videyo a. M ap klike sou dezyèm videyo a. Sa se dezyèm videyo a. Mwen klike sou dezyèm videyo a ki se rektifikasyon pou anpeche notifikasyon WhatsApp monte anwo ekran telefòn ou. Kounye a, kisa w ap gen pou fè? W ap ale, w ap slide telefòn ou an adwat, w ap gade kote ki make fich. M ba yon ti zoom, toujou, toujou ede m nan sans sa, m ba yon ti zoom pou m ka wè sa m ap di a. Wè kote ki make fich la, epi m ap klike sou fich. Imedyatman m klike sou fich, m ap retounen zoom nan nòmal. Imedyatman m klike sou fich, w ap wè fenèt sa ouvri. Kounye a, kisa w ap gen pou fè? Premye bagay w ap gen pou fè, w ap pran dwat ou, oubyen si w se sou laptop, w ap pran kiseye la, w ap avanse l. W ap mete l kote ou vle, kote ou vle IA parèt sou videyo. Epi, mete l la. Bon, pou videyo sa, pou videyo sa, m te mete l deja, kisa m ap fè? Ban m siprime l. Ok, m ap siprime l. Kounye a mwen menm, m pral plase I m nan. M pral plase I m nan. Ok. Kounye a m ap mete l la. M mete l nan videyo a, li, videyo a se 9 minit 43 segonn. M ap mete I a nan 7 minit 48 segonn, 49 segonn. Ok. M klik, m mete curseur m nan la, m mete l la. So, ban m ba yon ti zoom pou ka wè. M wè sa a k ap mache, ti curseur a k ap mache a, mwen mete l la. M mete l la. Ok. Mete l la, li sou 8 minit 6 segonn. Ok, kounye a kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou w ale klike sou videyo. Bon, m ba yon ti zoom ankò, w ap gade la, w ap wè videyo nan fich la. W ap klike sou videyo. Kounye a, si sa se tout videyo la, kisa w ap gen pou fè? Si toutfwa ou remake videyo a la, videyo presedant nan, videyo avan ke ou te pibliye a, w ap tou klike sou li. Men, si ou pa remake l, w ap fè rechèch li. Pou mwen menm, m pa wè videyo a, m ap fè rechèch li. Videyo a, tit videyo a, se te entèdiksyon. Ok, men sa se premye a. Mwen klike sou li. Kounye a, m klike sou li. Depi w fin klike sou li la, depi w fin klike sou li, ou ka remake, ban m ba yon ti zoom, w ap ka wè la, li tou de nwa. Gen telefòn, li parèt tou de vè, men pa rapò avèk kisè pa m lan, li tou de nwa. Ok. Li tou de nwa. Sa vle di depi w wè l tou de nwa la, sa vle di ou deja, I a deja sou telefòn nan. Sou videyo a. Kounye a, kisa n ap gen pou n fè? Kisa n ap gen pou n fè? W ap gen tou senpleman pou anrejistre videyo a. Wè, I a, mwen pral montre w demonstrasyon an tou, m anrejistre videyo a. Waw. Ok, ou fini. Kounye a, sa n ap fè, m ap tounen, m prale sou YouTube. M prale sou YouTube, m prale sou YouTube. M pral rechèch Wood Black B. Sorry. Ok, Wood Black B. Videyo a se rektifikasyon li te ye. Videyo a se rektifikasyon. M ap chache videyo a. Ok, ok, men videyo a. M ap desann volim lan pou pa deranje nou twòp. Mwen, m ap avanse l. Se li te a 8 minit 6 segond oubyen 8 minit. Ok, ban m kite l nan 8 minit. Kite l nan 8 minit. Ok, m kite l la. Ok. Sa se yon anons k ap pase, sorry. Ok, men IA tou monte. Men IA, ban m fè yon ti retounen videyo a. M kite l nan 8 minit. Ok. Nou pral wè, non, 10 minit. M kite l. Ok. Kite l nan 7 minit 58. Nou pral wè ti, ok, men IA monte. Men IA monte, m ap fè yon ti kanpe videyo a kote IA pou m ka montre nou egzakteman sa m sot fè a. 7 minit, ok, m fè yon ti pasyans. Imedyatman IA monte, m ap kanpe videyo a pou nou ka wè, ok, men IA monte. Ok, IA pral monte, epi m ap tou klike sou IA, l ap voye m sou videyo a dirèkteman. Ok. Wè, la l voye m sou.